Ensekirite sou tout fòm, enèji elektrik, devlòpman agrikòl, bay sante, edikasyon, epi travay tou pou stabilite politik. Malerezman, olye jodi a nou te pran l pou yon jounen pou n medite, pou n fè bon refleksyon ansanm, pou n rezoud ansanm pwoblèm peyi nou tout ap konfwonte, mwen oblije devan laprès pou m ap bay eksplikasyon sou yon operasyon ke m ta ka rele katastwòf ki pase nan yon kote nan Taba yo rele abitasyon Peti Bwa, kote lapolis mennen operasyon, li arete 23 moun. Yo sezi tou lajan, sa vle di lajan ameriken avèk goud. Yo sezi tou yon lo zam ak minisyon. Pami moun yo arete yo, pami 23 moun yo, malerezman, mwen di malerezman, genyen yon jij kou kasasyon ladan l, avèk yon enspektris jeneral lapolis nasyonal. Nou deplore sa. M ap soulinye ke lapolis pa t pou kont li nan operasyon sa, li te akonpanye pa 2 komisè di gouvèneman epi yon jij de pè. M ap pwofite tou pou enfòme n ke moun sa yo, yo te kontakte responsab sekirite Palè Nasyonal, de wo grade nan Palè Nasyonal, ki yo menm te gen pou misyon pou arete prezidan an, pou mennen l nan abitasyon Peti Bwa, epi tou pou yo te fasilite enstalasyon yon nouvo prezidan pwovizwa ki ta pral genyen pou fè tranzisyon. Fòk mwen di tou ke m pa moun ki konn pale pou granmèsi. Lajistis ak lapolis gen bon jan prèv ke mwen verifye. Se Sentoma m ye, m toujou di nou sa, menm jan ak tout Ayisyen, fò n wè pou n kwè. Gen de bagay mwen tande deja, moun k ap pale, m rekonèt vwa moun yo, paske m konnen yo. Gen papye ki siyen tou. Pòdyab, menm gen diskou enstalasyon prezidan an ke yo jwenn nan men moun ke yo arete yo. Se tris, men se yon reyalite, m oblije di n sa. Pou plis detay, m ap pase mikwo a bay minis jistis la, k ap ban nou plis eksplikasyon. Lè l fin pale, l ap tou pase mikwo a bay kòmandan an chèf lapolis nasyonal la. M pwofite voye yon gwo kout chapo pou li avèk tout minis jistis li k ap fè djaz la byen mache. E m ta ka di nou djaz la se kamina l ap kamina. Minis jistis. Mèsi PM. CSPN nan k ap bay nan moman sa a, nou swete ke tout pèp ayisyen an prete atansyon soutni. Tout Ayisyen ki nan peyi Dayiti, tout Ayisyen ki lòt bò dlo, pou yo tande kòman sa te pase. Sèvis ransèyman peyi a dejwe yè swa yon gwo tantativ koudeta, yon gwo konplo kont la sûreté intérieur de l'État, yon gwoup moun ki tante enfiltre sèvis sekirite Palè Nasyonal lan pou yo enstale yon jij nan kou kasasyon ki te twouve l nan menm espas sa ak konplotè yo. Nan moun sa yo genyen yon enspektris jeneral PNH la. DCPJ ak pakè Pòtoprens e Kwadèboukè mete tèt yo ansanm pou pwoteje Leta. Nou te di l klèman ke tout moun ki ap sipòte, k ap finanse zak brigandaj, zak tèworis pou destabilize peyi a, n ap rive sou yo. Jodi a se yon viktwa pou eta de dwa, pou demokrasi. Ankèt kriminèl la ap kontinye. Lajistis ak lapolis ap kontinye depiste tout konplotè ki kont demokrasi a. M ap mande pakè ak lapolis pou yo rete vijilan pou pwoteje popilasyon ak peyi a. Moun sa yo ki se pwent aysbèg siyen yon pwotokòl dantant ki gen 16 paj, ki gen siyati jij sa ak lòt moun yo ki aktyèlman ap reponn kesyon lajistis. M ap raple tout moun ke lajistis pa ka nan fè politik. Fòk li rete net. Se yon wont pou jij twouve yo ap fè konplo pou fè koudeta pou destabilize Leta. Lapolis mete men sou tout zam ak lajan ki te nan men yo. Menm diskou jij la ke nou jwenn lakay li te prepare, enprime pou l te pwononse aprè yo te fin pran daso Palè Nasyonal. Se te byen konte, mal kalkile. Sa pa lòt bagay ke tantativ koudeta pou ranvèse yon prezidan eli ak konplo contre la sûreté intérieure de l'État. Leta a, jan m te di l yè, li kanpe fèm pou l fè fas kare ak tout bandi. M ap redi l, moun k ap sipòte e finanse zak tèworis nan peyi a, lapolis ak lajistis ap rive sou yo san delè. Mwen genyen 2 kout eksplikasyon pou m kapab bay pèp la sou sa ke nou sot di la a. Sa nou sot di la a, li apiye par des articles. Nou genyen atik 67 kòd penal la, atik 66 kòd penal la ki pale de konplo, ki pale de atanta contre la sûreté intérieure de l'État. Nou genyen atik 189, excusez-moi, 186, alinéa 2 de la Constitution qui parlait des juges et des parquetiers de la Cour de cassation. Jij lan ki twouve arestasyon l yè, ebyen se yon jij Cour de cassation. Kisa atik 186 alinéa 2 a di? Li di ke Chanm depite a ap reyini o 2 tyè pou yo kapab fè yon mise en accusation contre tout jij, tout paketye, ebyen, ki nan forfaiture. Forfaiture lan sa l ye? Ebyen, se le fèt pa yon moun ki nan administrasyon piblik, yon fonksyonè, ebyen li komèt sa yo rele krim dans l'exercice de ses fonctions. Konplo kont la sûreté de l'État se yon krim ke l ye. Jij lan, li te mini de diskou li. Diskou pou l te pwononse kòm prezidan pwovizwa. Jij lan te siyen yon pwotokòl dantant nan abitasyon ke yo rele Petit Bois nan Taba. Si jij lan siyen yon pwotokòl dantant, si jij lan li prepare diskou li pou l kapab pwononse li, ebyen, le jour de son investiture, ebyen, jij sa a, li menm, li te deja genyen des idées préconçues. Jij sa a, li menm, li genyen sa yo rele lentansyon kriminèl. Ebyen, se sa a ki fè ke jij lan li menm, kote ke l te twouve l lan, li te twouve l akonpaye de plizyè moun nan lye sa a ke yo rele Tibwa, nan Taba, avèk des armes automatiques, avèk des armes de poing 9 milimèt, avèk lajan ameriken, avèk lajan ayisyen, avèk de polisye ki genyen kad de polis yo nan men yo, avèk yon enspektè jeneral, ebyen, ki te an inifòm, sa vle di ke te genyen konplo. Ou pa oblije egzekite preparatif lan ke w fè. Men depi w genyen entansyon kriminèl, depi yo twouve w, ebyen, an posesyon, ebyen, de yon seri de objè ki ta va rele, ki ta va rele corps du délit oubyen pyès a konviksyon, ebyen, ou te deja genyen sa yo rele entansyon kriminèl. Nou site atik 66, 67 kòd penal lan, ebyen, se pou satisfè pèp ayisyen an k ap tande nou. E nou defini sa yo rele atanta, nou defini sa yo rele konplo, nou defini sa yo rele fòfeti. Ebyen, jij sa a li menm, li pa ka benefisye de sa yo rele an dwa, e, kòman rele ankò? Présomption d'innocence? Non, non, se pa présomption d'innocence, men se, bon, ça m'échappe. Li pa ka benefisye de sa yo rele, non, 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 non. Non, non, non. Wi, li pa ka benefisye, ebyen, de sa ke lalwa ta va akòde li kòm jij a la Cour de cassation, paske, ebyen, tout sa yo ke l t ap fè a, li t ap fè li nan egzèsis fonksyon li. Se yon jij Cour de cassation ki an fonksyon, se yon jij de cassation, de la Cour de cassation ki an egzèsis, ebyen, li pa ka benefisye de sa ke lalwa, de prerogativ ke lalwa ba li, tankou wè yon depite, tankou wè yon senatè. Iminite. Mèsi. Nou rete a dispozisyon, ebyen, tout moun ki nan medya a, si yo ta va genyen kèk kesyon aprè, ebyen, lentèvansyon, ebyen, du DG de la police. Merci beaucoup, MJ. M ap pwofite de moman sa pou m salye les membres du CSPN ki, nan moman difisil sa, vin kominike ak laprès rezilta operasyon ke lapolis la mennen maten an. Lapolis la nan travay pèmanan ke l genyen, ke l toujou ap mennen pou chèche enfòmasyon, trete yo, analize yo, transfòme yo an ransèyman. Depi kèlke tan, nou t ap obsève yon mouvman k ap fèt anndan enstitisyon an avèk de moun ki pa nan enstitisyon an. E enfòmasyon sa yo pèmèt nou monte maten an operasyon n ap pale de li la kounye a. Avèk plizyè antite de la PNH, surtout des entités, des unités spécialisées. Nou mennen operasyon an, akonpaye de deux commissaires du gouvernement et le juge de paix. Rezilta a ba nou chif sa yo ke PM nan e minis jistis lan mansyone. Nan abitasyon Titibwa, aprè 3 zè, padon, prè de 4 è ke operasyon an te dire, nou pwosede a l'arrestation de 23 personnes, dont le juge à la Cour de cassation, un inspecteur, une inspectrice générale de la police nationale. Nou te sezi tou 2 fizi M14, on mini Uzi avèk 3 pistolè de kalib 9 milimèt. An prezans de jij de pè, ka sa yo te kòmanse vèbalize e le directeur central de la police judiciaire te resevwa moun sa yo sur ordre du juge de paix pou l kontinye travay de rechèch sa. Men m ap pwofite pou m di ke resaman lapolis lan te gen pou l fè fas a plizyè eleman defyan de notre force de sécurité publique. E n ap batay pou n eradike eleman sa yo ki pa fè onè a enstitisyon an. E malerezman, kèlke jou pli ta, nou gen pou n site devan laprès atitid, konpòtman on enspektè, enspektè jeneral, une enspektris jeneral. Sa pa fè onè a enstitisyon an, nan ka sa a, ke lajistis fè travay li. Mèsi. Bon, mèsi Premye Minis, mèsi Minis Jistis, mèsi DG PNH, mèsi a tout CSPN nan ki gen ladan l kòlèg minis yo, Defans, Enteryè, Delegasyon de Lwès, Delege de Lwès, Sekretè Deta epi Wo Kad Lapolis. Jodi a se tou pa nou pou nou kamina, pou m reprann ekspresyon PM nan. Nou pral poze kesyon nou vle. Se pa yon pwen de près, c'est une conférence, vous êtes libre de poser la question que vous souhaitez. Merci pour la question. Èske jij sa li menm li kapab jwi de iminite ke l genyen? Se pa sa la kesyon? Sa nou fè? Nou pa ka fè anyen de iminite jij sa, paske iminite a pa ka kouvri li, paske il a été surpris en flagrant délit de complot contre la sûreté intérieure de l'État. Se yon moun ki fè diskou li, se yon moun ki siyen yon protocole d'entente, se yon moun ki twouve sur les lieux avec des armes et munitions, se yon moun ki twouve l nan yon demè ki pa demè inisyal li, li pa gen, li la, li pa nan domisil fiks, ebyen moun sa a, li pa kouvri de iminite sa a. Paske ak la ke li komèt lan, li komèt li dans l'exercice de ses fonctions. Se yon moun ki aktif, se yon moun ki an egzèsis. Nathanaël Saint pour Le Nouvelliste. Ou di m ke se Anama ki ta va deklare ke arestasyon jij sa a, li menm li pa fèt nan kad legal e ke se yon anlèvman ke l ye. M ap reponn Anama pou m di Anama konnen byen sa ke m pral di a. Ke Anama fè fos wout nan deklarasyon l lan, paske jij sa a, li pa twouve l nan Cour de cassation, jij sa a, li menm, li pa twouve l lakay li, jij sa a twouve l pami yon pakèt moun, e se jij sa a li menm ki redije diskou li pou l kapab pwononse li maten an a 10 è o Palè Nasyonal kòm prezidan pwovizwa. Sa se krim contre la sûreté intérieure de l'État. Anama ap di sa, ebyen se pou kapab twonpe vijilans moun. Anama ap di tout sa yo, nou menm nou kapab pwouve li apati des articles 66, 67 du code pénal, à partir de l'article 186 alinéa 2 de la Constitution. Kote jij sa a ou twouve l lan, li pa ka benefisye de sa yo rele iminite. Li pa kouvri pa iminite ke li genyen. Se kòmsi ou ta va di m ke jij sa a li menm, li rale fizi l, li fiziye yon moun, epi ou pral pale m de iminite, hein. Jij sa a li menm, li vyole yon moun, epi ou pral pale m de iminite. Jij sa a, yo ta va twouve l an flagrant délit de vol, ou pral pale m de iminite. Jij sa a li menm li pasib, ebyen, du tribunal de droit commun. Bonjour, bon. Èske yo kapab arete yon moun sou baz entansyon? Il faut que ou pa konfonn sa yo rele lè yon moun ap reflechi sou yon bagay, lè yon moun ap panse sou yon bagay pou di ke men entansyon ke l genyen. Entansyon ke nou pale de li a, se lentansyon kriminèl. Entansyon kriminèl la vle di ke se yon moun, ebyen, ki genyen tout eleman, ki genyen tout bagay ke li mete an plas pou l kapab egzekite swa yon deli, swa yon krim. Se sa yo rele entansyon kriminèl. Lentansyon kriminèl è pinisab. Ou pa oblije egzekite krim nan ke w pral fè a. Se menm jan m ta ka di w tantativ dasasina, depi w genyen tout akt ki preparatif pou kapab poze aksyon an, lè sa a ou deja genyen entansyon kriminèl. Nou pa kapab ba ou, ebyen, kantite lajan ke yo te sezi, li te gen yon jij de pè e des commissaires du gouvernement sur les lieux. Le juge de paix, il est là pour verbaliser, pour constater, ebyen, pwosè vèbal de konsta jij de pè a ap di ki kantite zam, ki kantite lajan ki ke yo sezi ou di mwens ke yo genyen nan men yo. Et cette valeur, ebyen, sera transférée ou du moins sera produite, ebyen, à la DCPJ ou du moins au parquet près le tribunal de première instance de la Croix-des-Bouquets. E an se ki a trè a zam yo, DG polis lan sot pale, li pale de 3 zam otomatik, li pale de yon ti bout wouzi e li pale de 3 9 milimèt. E te genyen koulin tou, sa yo rele manchèt la. Nou pale de iminite. Iminite a se kisa ke li ye? Se garanti ki kouvri yon moun nan egzèsis fonksyon li. Se menm jan mwen ta ka di ou ke avan ke ou arete yon gran fonksyonè nan Leta, atik 90 lan, li di w ke il fo ke w genyen yon otorizasyon, ebyen, de son supérieur hiérarchique. Tel n'est pas le cas, parce que ce juge, il a été surpris. Le constat est fait qu'il a été sur les lieux et que flagrans lan, li demere paske poko gen 48 è ki pase sou sa, lè yo twouve l an konpayi de yon enspektè polis, enspektè jeneral polis, ki fè de dyalòg k ap sikile sou rezo sosyo yo la a, avèk de responsab de sekirite di Palè Nasyonal, kote ke genyen planifikasyon pou ke le président soit arrêté et conduit à Petit Bois, et au même moment pou yo envesti le Palais National pour la prestation oubyen l'investiture, ebyen, du président provisoire qui a déjà rédigé son discours, nou pa ka pale de iminite la. Nou pa ka pale de présomption d'innocence. Men jiska prezan, li gen présomption d'innocence. Paske nou menm, l ap genyen posibilite li kapab konstitiye avoka. L ap gen posibilite pou li prezante devan son jij natirèl. L ap gen posibilite pou li kapab prezante devan un juge instructeur. L ap gen pou li kapab prezante pa devan un tribunal de droit commun. Et ce tribunal de droit commun, eh bien, c'est le tribunal de la Croix-des-Bouquets, le tribunal de première instance de la Croix-des-Bouquets, parce que Petit-Bois twouve l nan Tabarre ki releve de tribunal de première instance de la Croix-des-Bouquets. Èske se jij la ki temwanye sa oubyen se nou menm ki fè yon enpresyon de sa? Non, se pa Kiskeya. Wi, donk mèsi, se Hervé Noël Radio Télé Kiskeya. Donk, m ta renmen poze premye minis lan kesyon pouvi ke sa k ap fèt jodi yo se. Bon, malerezman, mesye le jounalis, ou pa poze kesyon, ou fè yon bann konsiderasyon. Je suis vraiment désolé, mwen p ap ka reponn kesyon sa a paske mwen premye minis, m pa jij e pati. E lòt jou m di sa nan yon konferans de près, mwen m nan yon pati politik ki rele Ayiti. Ou menm m pa konn nan ki pati politik ou ye, m pa konn si w se sou bò pouvwa w ye oubyen si w sou bò opozisyon. Ou fè anpil konsiderasyon men malerezman Bò pèp la ye. Se pa yon kesyon. Bò pèp la ye. Non, ekoute, les forces publiques, la police nationale, l'armée d'Haïti, la justice ap genyen pou yo retabli lòd paske se djòb yo, se dispozisyon. Ekoute, jounalis yo silvouplè, mwen respekte, mwen venere jounalis, silvouplè, pa ban m konpòteman sa paske mwen pa renmen l. Li pa bèl pou nou. Frè m, ekoute, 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 ekoute. Mwen menm m ap pale avèk de jounalis. Sa vle di ou pa kab fè du tac au tac avè m, ou pa kab koupe lapawòl mwen epi pou w ap fè m pran lide w pou m pale. Non. Fòk ou omwen. Tankou televizyon, radyo televizyon Kiskeya kanpe nan wonn sant lan, menm jan Tele Zenith dwe kanpe nan wonn sant lan, menm jan Tele Metropole kanpe nan wonn sant lan. Dakò? Se yon ti presizyon m te bezwen pote. An nou fè sa dans le respect des normes. Oke? Nan respè tout metye yo. Paske mwen menm mwen renmen respekte spesyalite moun. Mèsi anpil. Bon, petèt ke kapab. Atik 134-2. Atik 134-2 pa gen pwovizyon legal pou le moman ki a trè au mandat du président de la République k ap jwi de son mandat jusqu'au 7 février 2022. Le président est maintenant à Jacmel pour les activités carnavalesques. Le président est là pour 5 ans. La loi, la constitution respecte ces 5 ans. N ap tann ke 5 an fini pou prezidan òganize eleksyon pou ke soti nan pouvwa 7 fevriye 2022. Sa tout a di.